Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl mwen an. E jodi a mwen pral eksplike kòm gen plizyè zanmi m k ap poze m kesyon kòman yo ka rive genyen yon chanèl nan YouTube. E mwen fè videyo sa spesyalman pou tout moun ki ta renmen gen yon chanèl nan YouTube oubyen w ka pataje l a yon moun ki ta renmen gen yon chanèl nan YouTube. E premye bagay ou dwe fè lè ou antre nan YouTube pou ka kòmanse kreye chanèl lan, chanèl lan la ou pral wè kòman ou ka rive fè l. E lè w antre nan YouTube, gade anlè sou bò dwat, sou bò dwat ou, an tèt ekran sou bò dwat lan, w ap wè yon ti siy. Se, w ap wè, ou ka wè premyè lèt non w, ou ka wè non a, e, sinyati w, premyè lèt sinyati w, men w ap wè yon lèt kanmenm ki bò dwat anlè, met de ti pwen la. Kisa w ap fè? Premye sa w dwe fè, pandan w ap ou antre nan YouTube w ap gade yon videyo, ou ka wè l, epi w ap fè yon klik sou li. Lè w fè klik sou li, sou ti pwen sa, sou kote ou wè premye lèt non w ya, w ap wè yon tablo konsa parèt anfas ou. Lè w wè tablo sa parèt anfas ou, kote ki di, w ap wè si telefòn ou an fransè, w ap wè l di, ma chaîne, si an espanyòl, w ap wè tu canal, channel, men kote w ap wè tèt moun nan, anlè nèt, anlè nèt, w ap wè premye liy lan, w ap wè tèt moun nan. Men pa bliye, ou dwe, chanèl ou a, ou dwe pou rive kreye l, ou dwe genyen yon kont Gmail. Pi ba a m pouse l la, w ap wè se gmail.com, kont ou a dwe konsa. Depi kont ou a konsa, w ap fasil ka kreye chanèl la nan YouTube. Depi w fin antre, kote w wè ki di ma chaîne nan, oubyen my channel or tu canal la, kote w wè tèt moun nan ye a, met de ti pwen. Chak sa m pral di yo, met de ti pwen anba yo pou ka rive idantifye l. Kote w wè met de ti pwen wouj lan. Epi w ap fè klik la. Depi w fè klik la, ou antre nan chanèl ou a, paske chanèl ou a te la deja, se ou menm ki pa t ko konnen kòman pou te ka rive, depi w te gen kont Gmail la, ou chanèl la te la deja. Ou pa t ko konnen kòman pou rive mete l an aplikasyon. Kounye a, w ap wè yon paj konsa ki parèt anfas ou. Pa enterese w depi foto, videyo w ap gade anba yo, mwen paske paj mwen gen videyo deja. Pa w la, w p ap wè videyo. Sèlman, kounye a w ap wè premye lèt non w lan parèt, epi anba kote ki di administre a, epi sou bò dwat administre, w ap wè yon ti kreyon. Wè m met de pwen la tou. Bò dwat ou, anlè. Kote w wè ki di, ou wè ti kreyon sa, se ti kreyon sa ki pral pèmèt ou kòmanse e kreye chanèl la. Lè m di kòmanse kreye chanèl la egziste deja paske w te gen yon kont Gmail, depi w gen yon kont Gmail, cha ou gen yon chanèl YouTube deja. Men sèlman ou pa t ko konnen kòman w mete l an aplikasyon. Lè w fè klik sou ti kreyon an, men sa w pral wè. W ap wè anlè, kote w wè mwen m gen ti pat bannann nan avèk berejèn nan, sa e paske m gen logo sa deja. La w ap wè premyè lèt non w. Kounye a ou pral ekri non chanèl la. Pou w ekri non chanèl la, ou pral kote ki di non an. Lè w wè kote ki di non an, ou wè yon ti kreyon, fè klik sou ti kreyon sa, bò dwat non an, ou wè kote m fè de pwen an, w ap wè kote ki di non epi w ap fè klik sou li. Depi w fè klik sou li, kounye a ou gen aksè pou w ekri non chanèl ou a. E si w vle chanèl la pot non w, w ap ekri non chanèl ou a la. Men si w pa vle chanèl ou a pot non w, an nou pran egzanp ou vle rele l Fondasyon Victoria. Lè w fè klik sou ti kreyon sa, epi w ale kote sa, ou pral wè yo ba ou yon tablo kote pou ka rive ekri non w bezwen ekri a. An nou pran egzanp, si m ta vle rele l Ayiti Sove, nenpòt non m vle ba li a, depi m fè klik la, se la m pral bay chanèl mwen an non. Ou pral jwenn lè w fè klik sou ti kreyon sa, ou pral jwenn yon tablo konsa parèt anfas ou. E poutèt sa fè m pouse 3 ti pwen anlè. Ou wè l make non, w ap wè l make non, la l make nombre an espanyòl li ye. W ap wè non, mwen menm m te vle chanèl mwen an rele Noël J P N L, m fè l konsa. Ou menm w ap bay non, w ap ekri non chanèl ou a. Lè w fin ekri l, w ap retounen kote w te ye a, ou prale kote ki di deskripsyon. Lè w ap retounen, w ap fè ti klik sou ti flèch ou wè k anlè a ki bò konfigirasyon an. Depi w fè ti klik sou ti flèch ki di bò konfigirasyon an, w ap retounen, epi w ap ekri, w ap fè klik sou deskripsyon. Depi w fè klik sou deskripsyon, men sa w pral wè. W ap wè la a, mwen menm m gentan gen deskripsyon, men ou menm ki poko gen deskripsyon, sa w ap fè, ou pral fè yon deskripsyon de chanèl sa w ap kreye a. An nou pran egzanp, si w te rele non chanèl ou a Fondasyon Victoria. Kounye a ou pral di Fondasyon Victoria, el travay nan dosye dwa de la femme, sesi, sela, tout bagay. Se ou menm ki pral wè kisa w pral dekri, ki deskripsyon w ka fè de chanèl ou a. Men lè sa w ap fè tout sa, se yon fason. Lè yon moun antre nan chanèl la, li bezwen wè de kisa chanèl sa pale, epi moun lan ka antre. Sa ap pèmèt YouTube tou ka oryante e moun nan chanèl ou a lè yo ap fè yon rechèch nan YouTube. Kounye a lè w fin ekri l, depi w fin ekri l ou pral fè klik sou asepte. Paske anba a, lè w fin ekri deskripsyon an, ou wè kote, gon kote ki di asepte. Bò dwat, yon ti ekriti ble, l ap di asepte nan lang ou pale a. Epi lè l di asepte, kounye a w asepte. Depi w fin asepte, w ap retounen sou tablo w te ye avan an. Pou w retounen sou tablo a, pa bliye se ou prale kote anlè nèt kote ki di konfigirasyon e kanal la oubyen chèn nan, epi w ap fè klik sou ti flèch sa a ki bò goch, nan bò ki bò goch konfigirasyon, w ap fè klik sou li, w ap retounen sou li. Lè w retounen sou li, ou pral chwazi kijan moun k ap abòne yo ap fè. Bon, kounye a la, sa a se yon pati ki trè enpòtan ankò, e pou ka rive. Depi w fin fè tout deskripsyon, ekri non chanèl ou a, ou pral kòmanse voye videyo moute nan chanèl la. Pou w fè videyo yo, pou w mete videyo, pou w upload videyo yo, ou prale kote w te ye avan, ou retounen la, kote non chanèl la te a, ou fè klik sou ti flèch ki anlè nèt la pou w te ka retounen anlè nèt konfigirasyon, sou bò goch konfigirasyon an. Epi lè w rive, gade anba nèt, lè w fèt antre nan chanèl ou a, w ap wè yon ti siy plis. Mete 2 ti pwen anba l tou, anba nèt, kote ki gen ti kay la sou bò dwat, li di konsa w ap wè yon ti siy plis. Ti siy plis sa a, bò kote ki ekri short lan. Wè ti siy plis sa a, lè w e la pou ka rive mete videyo sou chanèl la, voye videyo sou chanèl la. Depi w fè klik sou ti siy plis sa a, ou pral wè sa k pral pase. Wè. Premye a w ap gade a, se pou si ou ta renmen kreye yon ti bout videyo. Dezyèm lan li menm, se pou lè ou bezwen voye nenpòt videyo, upload, nou di l jan w vle, nenpòt videyo ou bezwen voye sou chanèl la, se li w ap itilize. Sa k gen ti flèch la, w ap fè klik sou ti flèch la, epi videyo ou ta renmen an, w ap wè depi w fè klik sou ti flèch sa ki fèt pa anlè a, premye bagay w ap wè, w ap wè e dirèkteman ou antre nan galri telefòn ou an. Kounye a, galri sa oubyen galri computer w la, nan galri a kounye a ou pral chwazi videyo ke ou te gentan edite a pou ka voye l sou chanèl la. Konsa tou, si se yon videyo ou bezwen fè an dirèk, w ap wè yon kote tou lè w fè klik sou sa, w ap wè gen yon kamera ki parèt, epi w ap fè klik sou kamera a pou rive voye videyo a. Se te yon gran plezi pou m te ansanm avèk nou nan chanèl.